Viv Ayiti, mouvman sosyal e politik, ap bay konferans de près sa maten pou n di avèk minis enjistis lan, nou vle pale de Lucmane Delille, ki te yon ansyen militan nan opozisyon e ki te vin komisè gouvènman ki t ap pèsekite nou menm alepòk nou te nan FOPAC. E jodi a kòm rekonpans, li vin monte minis enjistis. E tout moun wè jodi a ki enjistis k ap fèt sou militan politik yo ki nan prizon. Lè n gade lemond ap libere prizonye politik ki lakay yo. Menm nan peyi moun pa ta panse y ap libere prizonye politik pa rapò avèk pandemi ki rele kowona a. Malerezman, pa bò isit, moun ki dirijan nou yo pa teni kont de sa e yo jis kenbe prizonye politik yo nan prizon. E lè n ap chache mennen ankèt pou n konnen poukisa y ap lage prizonye patou dan lemond, prizonye politik, e pa bò isit, yo kenbe pa nou yo nan prizon. E se aprè nou vin aprann ke komisè oubyen ansyen minis enjistis Lucmane Delille te gen yon altèkasyon avèk ansyen depite Arnel Belizaire pou yon kesyon fanm. E apati de la, misye di Arnel mèt mouri nan prizon an, pa gen pèsonn moun ki kapab ba l lòd pou l libere l. Maten an Viv Ayiti vin di avèk Lucmane Delille, ou se yon ansyen militan politik, ou te konn nan opozisyon tou, ou te konn atake pouvwa tou, ou te konn kraze komisarya, ou te konn touye polisye. Jounen jodi an la, m kwè ke w trè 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 mal plase lè pèp ap mande liberasyon moun ki nan prizon pou kòz politik, pou konviksyon yo, ou menm ou kanpe tennfas pou yon kesyon fanm, ou di ou pap lage l. Sa vle di kisa? Jodi an, lavi prizonye politik yo, ke l te Arnel Belizaire, ke l te Killick e tout lòt kanmarad yo, Babas elatriye, nou lage lavi tout sou kont Lucmane Delille dans le cas où kowona ta vin touye yo nan penitansye nasyonal. Dezyèm sijè nou genyen nan konferans de près sa a, se vag pèsekisyon politik k ap fèt konsènan yon seri de gwoup moun byen detèmine nan sosyete a. Nou sonje Jovenel Mantè, prezidan gang, te anonse li gen 7 tèt pou l koupe. Dayè nou wè li fè, li kraze Sogener, li fè Dimitri kouri kite peyi a, li fè lafanmi Vorbe nan mawon, e sèt fwa si, se tou pa Pierre Espérance, rnddh. Viv Ayiti kondane ak tout fòs nou atak ki fèt sou lokal rnddh, kote bandi ame mal entansyone louvri kout zam sou lokal rnddh, erezman pa gen moun ki viktim. Jodi a Viv Ayiti ap ret tann lapolis ak lajistis pou nou wè si asasen sa yo pap anba kòd. E tout moun wè Pierre Espérance son moun ki anba gwo menas depi kèk tan. Paske nou tande yon seri de bandi ki pwòch pouvwa a, depi y ap pale nan radyo, nan televizyon ou sou entènèt, se Pierre Espérance, rnddh yo atake. Men nou vin konprann tou vag pèsekisyon politik sa a ke Pierre Espérance oubyen rnddh ap sibi nan men ULCC. Premyèman, se yon kesyon kont rapò ki te fèt kont direktè jeneral ULCC a te fè l pèdi djòb li pou kesyon kòripsyon. Men jounen jodi a, kòm nou konnen depi moun, ebyen, non site nan kòripsyon pa bò isit, pouvwa phtk a se pwomosyon l ba ou, ebyen nou wè yo vin fè misye direktè ULCC e kounye a la misye vle pran revanch. Revanj lan inikman paske Pierre Espérance oubyen rnddh te fè rapò kont li. Men pa kont, lè n tande 1 500 000 goud, ki vle di 300 000 dola ayisyen, nou wè tèt misye cho kon vè lanp pou l chache, pandansetan nou gen 4 milya 800 milyon dola ki nan men Michel Malfini, Olivier Malfini, Sandro Malfini, Sophia Saint Remy Malfini, Laurent Gagot elatriye, tout moun ap gade moun sa yo nan je kòm kwa ke Desalin se papa moun sa yo, Desalin se bòpè nou, yo menm yo gen dwa gagote lajan nou, nou pa gen dwa poze yo kesyon. Sou kesyon Pierre Espérance lan, jodi a nou vin konprann tout menas, tout atak Pierre Espérance ap sibi yo, inikman paske l te kanpe sou kesyon Lasalin nan, gon rapò k fèt ki endekse tout moun, e pami yo se moun ki nan pouvwa a. Nou wè gen rapò ki fèt sou Bèlè tou konsènan masak ki te fèt Bèlè lakay mwen, kantite moun mouri, timoun pa epanye, kay boule, machin boule, biznis boule, elatriye, zòn nan te vin dezète. E nou wè lòt masak ki fèt ankò. Men dènye bagay la, se prezans Pierre Espérance nan Kongrè ameriken an, kote li t al fè pase revandikasyon, ebyen, moun ki nan katye popilè yo, tankou Bèlè, Lasalin, Solino elatriye konsènan masak ki fèt. Men sèt fwa si, se konsènan Vilaj de Dye ke, ebyen, minis enjistis Lucmane Delille, ebyen, te bay tout moun nan Vilaj de Dye 3 jou pou yo kite zòn nan. enben pou yo kapab al fè masak. Etan done ke Pè Esperans, rnddh se youn nan moun ki te kanpe an kwa pou te anpeche masak sa oubyen beny de san sa al fèt pami tout masak ki fèt deja yo, jounen jodi a, Pè Esperans vin devni l'homme à abattre. Donk, dèyè bandi k ap fè l menas, e fwa sa se pouvwa a ki mete tout asenal li deyò pou yo asasinen Pyè Esperans. Viv Ayiti vin di avèk pouvwa a. Kèlkeswa sa k rive Pyè Esperans, li responsab. E kèlkeswa sa k rive tou rnddh, li responsab. Men nou bay konferans de près sa maten an pou n pale avèk militan politik yo. Otomatikman nèg yo fin elimine Pyè Esperans, yo netralize rnddh, yo pral kòmanse arete ilegal militan politik, sa vle di yo pral fè arestasyon ilegal, e yo pral asasine nou tou, e yo konn sa y ap fè a trè byen, fwa sa a, nou p ap gen vwa pou pale pou nou, e nou p ap genyen okenn moun ki pou fè okenn rapò pou nou. Donk, Pyè Esperans jounen jodi a chay l ap pote a, se pa rapò avèk ansanm de masak ki fèt yo. Men nou vin mande lòt òganizasyon dwa imen yo tou. Si nou kite sa rive rnddh, demen sa ka rive nou tou. Nou vin di avèk moun nan katye popilè yo, vag pèsekisyon sa a Pyè Esperans ou rnddh ap sibi, se pa rapò avèk angajman ke l pran konsènan lavi nou, ke yo trete tankou bèt. E nou vin mande chak grenn moun. Se vre gon kesyon kowona ki nan lari an ki anpeche nou mobilize. Men pandan w lakay ou a, fò w dakò ke pouvwa pa pot lajan pou ou. Fò w dakò pandan w ret lakay ou pa pot manje pou ou. Fò w dakò pandan w lakay ou a, nèg yo ap òganize yo pou yo fè yon eleksyon bouyi vide, pou Jovenel kite yon paleman la a, ebyen pou l kapab rete alèz pou moun pa pèsekite l pa rapò avèk dezòd oubyen gagòt ki fèt. Nèg yo pwomèt yon 3000 goud sou telefòn. Ou wè leta gen 40 pousan nan natcom e poutan se avèk digicel yo fèl. Viv Ayiti konprann sa kap fèt la la. E answit ou pral vin wè tou ansanm de bagay sa yo nèg yo ap fè a la se inikman pou kenbe pouvwa. Mwen menm m vin di pèp ayisyen se vre kowonaviris fè ou paka mobilize men sa pa vle di tou pou kite moun manje dwa w ou sa pa vle di tou pou kite moun asasinen karaktè w ak diyite w. E ou wè, nèg yo mete tout ekip yo ap ranmase pyès moun pou yo fè, pou yo ba w 3000 goud la, se sin nou yo bezwen, pase yo deja gen Antonio Sola k ap travay pou yo, pou yo prepare eleksyon bouyi vide yo, pou yo mete paleman yo kanpe anvan yo ale. Viv Ayiti vin pran responsablite l. Nou di, nou te fè yon retrè pou n te swiv kòman sitiyasyon kowona a, kòman pouvwa ap konprann li. E Nou reparèt e m ba w garanti nou parèt pou bon. M ap fini pou m di Lucmane Delille, pa gen okenn moun, ke l te nan Viv Ayiti, ke l te prizonye politik yo, ke w ka fè pè. E nou vin la pou n di avèk tout polisye k ap defann dwa w, defann li nan kad lalwa, ke w te 509, ke ou te SPNH, depi w rete nan kad lalwa, Viv Ayiti ap kanpe bò kote w e n ap sipòte w. A bon entendeur, salut.